ki rekòmande mès a lokazyon fèt la, Emmanuel Odès di Bondye mèsi. Marie Jean-Louis k ap di Bondye mèsi. Madam Eugène Maléon et famille k ap mande delivrans. Yves Amicy k ap mande deblokaj, liberasyon. Altagrace Joseph k ap di Bondye mèsi. Madam Kesner Brizard k ap mande gerizon. Kesner Brizard et famille k ap di Bondye mèsi. Madam Venise Bernardo et famille, Marise Jean-Louis, Fritza Coutière, Leconte Jean Charles, Amanda Miguel et famille, Mirlande Jean Charles et famille, Wilmide Eugène, Wedson Justine, Madam Chavanne Jean-Baptiste, Carl Eddy Jean-Baptiste et famille, yo menm k ap di Bondye mèsi, ki ap mande gerizon e ki ap mande deblokaj. Yvionel Jean François, Mandjoussa Tara Fautine ki ap selebre anivèsè li, Jésulane Félix ki ap selebre anivèsè li. N ap lapriyè pou repo nanm Rosemar Joseph et sa femme Claude Amicy. Jacques Fiston ki ap mande gerizon, Loradin Marina, Christinaël Monfiston, Ange Marie Louis, yo menm ki ap di Bondye mèsi. Mère Lovemita ki ap mande Bondye deblokaj. Brendan Narcisse ki ap di Bondye mèsi nan okazyon anivèsè li. Madam Mabléon k ap di Bondye mèsi e ki ap mande deblokaj. Jobenky Joaquin ki ap mande Bondye pwoteksyon. Ketty Joaquin ki ap mande Bondye deblokaj. Soufrance Lucnise ki ap di Bondye mèsi. Sè m ak frè m yo, nan non Jezikri, gran frè nou, nou rasanble nan Lespri Sen an pou nou fè lwanj ak konpliman pou Bondye, pou tout mèvèy li fè nan lavi nou. Atravè gran fèt n ap fè pou Manman nou Mari ki sen, ki vyèj, ke nou onore sou non Notre-Dame d'Altagrâce. Nan lajwa fèt sa a, mwen swete nou tout bòn fèt Notre-Dame d'Altagrâce. Mèsi. Tèm n ap medite nan litiji maten an se, Manman Altagras mande Jezi chanje mantalite nou pou n ka viv yon bèl litiji nan lesperans. Ann di l ansanm. Manman Altagras, mande Jezi chanje mantalite nou pou n ka viv yon bèl litiji nan lesperans. Nan selebrasyon jodi a, nou pral eksperimante dimansyon renmen Bondye gen pou nou an, nan chwazi li te chwazi Mari pou l te kolabore avèk li nan reyalizasyon gran plan delivrans lan. Konfyans Mari te gen nan Bondye te fè l di wi san ezite, e sa fè de Mari modèl esperans nou. Pandan selebrasyon an, nou pral lapriyè pa lentèmedyè Manman Altagras pou Bondye konble nou ak lagras pou n kite pawòl la transfòme lavi nou. Ak konkou Lespri Sen an, pou n travay pou n kapab chanje mantalite nou, pou nou ka viv nan konfyans yonn pou lòt, etan n ap retire tout lespri ipokrizi ak divizyon ki nan nou, pou nou viv nan senserite Bondye, ak tèt nou epi ak frè nou yo. Konsa, n a rive viv yon bèl litiji nan lesperans. Koulye a, mwen envite nou kanpe pou nou kòmanse fèt la pandan n ap chante.